Nan videyo sa jodi a, nou pral montre w kòman ou kapab kreye yon kat kredi nan Capital One kòrèkteman. Gen anpil moun m jwenn ki rankontre pwoblèm sa, ki gen pwoblèm difikilte pou yo kreye yon kat, yon Capital One, kat kredi Capital One nan. E anpil moun konnen kat Capital One nan se yon bank k ap mennen nan moman la. Tout moun vle gen yon kat kredi nan Capital One. Anpil moun aktive kat sa tou, yo pa apwouve kòrèkteman. Ebyen, se nan videyo sa m pral montre w kòman w kapab fè pou kreye, pou ouvri kont Capital One kredi w la, pou apwouve nòmalman, fasil, kòrèkteman. Ok, pou fè sa, nou pral pase sou laptop la avèk ou kòrèkteman. N ap ouvri navigatè Chrome. Ok, lè n rive la, klike, n ap chwazi yon kont. Ok, lè w rive la, kisa w fè? W ap annik ekri Capital One, ok, paj nan tou moute, epi m fè klike sou li. Ok, la, lè w rive la konsa, gen moun ki kapab pran Capital One, si w wè m pale yon ti jan bay nan nen, bay sa yo, se yon grip k ap pataje kòrèkteman, ok? Men m te vle pataje videyo avèk nou kòrèkteman jodi a, ok? Ok, lè w rive la, w ap wè l make Capital One official site, ok? Nou p ap pran sa, nou p ap pran sa, ok? Nou prale la, w ap wè kote l make Apply, Apply for all credit card, ok? N ap pran opsyon sa la konsa, ok? Epi n ap klike sou li. Lè w vin la, l ap vin prezante nan paj sa ba ou konsa, ok? Lè w rive nan paj sa ba ou konsa, w ap klike la sou premye opsyon sa la, ok? W ap klike sou premye opsyon sa la, jij. Ok, men menm ou konnen m pa twò fò nan anglè a yo, men menm, ok, ok. N ap pran premye opsyon sa ki se af m fwe approve. Ok, ou klike sou premye opsyon sa la, konsa ou klike la. Ok, l ap vin ouvri nan fenèt sa pou ou konsa. W ap wè, premye etap, dezyèm etap, twazyèm etap, kòrèkteman, ok. W ap desann pi ba, w ap desann, w ap desann. W ap pran premye opsyon sa la, premye opsyon sa la ki di kredi a la, w klike sou li, w ap kwoche l. Ok, apre sa w ap desann pi ba. Lè w rive la, w ap annik fè next ankò. W ap fè ankò, w fè next. Ok, ou nan desann anba epi ou fè next. Se sèl li m ap seleksyone. Ok, lè w rive la, ou ta yo mande w non konplè, ok, prenon w, epi non legal ou, ok. La, n ap annik mete non pa nou la, kòrèkteman, ok. Anba, ou gen pou mete prenon, full non ki se siyati w, jij. Ok. Ok, apre sa w ap fè anba, w ap annik desann pi ba, w klike sou next. Opsyon sa w pa vle mete anyen ladan ankò. Ok, w klike sou next. Ok, lè w rive la, lè w rive la, yo mande w residential address. Ok, la yo mande w adrès ou, epi la w ap mete nimewo kay la. Ok, n ap mete pa nou an nou menm. M ka montre w kòman w fè sa rapidman. Ok, se pa nou an se, n ap mete adrès sa, 265. Ok, se avi. Ok, w ap mete l konplè. Ok, nou mete l konplè, ok. Ok, asire ke lè w rive la, ou mete bon adrès ou nòmal, paske se la, e nan adrès ou, yo pral voye kat la pou ou nòmal, ok. Lè w fin mete la, ou mete adrès ou la nòmal. Anba, si w vle mete, ou gen dwa tou mete l anlè a konplè. Si w vle mete apatman kote w nimewo kay la, ou ka mete l anba kote ki di apatman, ok. Si w pa vle, ou ka mete tout anlè a konplè, ok. Apre sa, w klike sou next. Ok, lè w rive la, yo mande w pou mete yon adrès email. Yo mande w pou mete yon adrès email, epi la yo mande w email la, iPhone, ok, yo mande w nimewo telefòn ou la pou mete l la, ok. Adrès email epi nimewo telefòn, ok. Nou pral mete pa nou menm. Ok, lè w fin mete tout enfòmasyon yo, mete Gmail ou, mete nimewo telefòn ou, epi w klike anba la sou next ankò. Ok, li vin ouvri nan fenèt sa avèk ou la ankò. Epi lè w rive la, li vin ouvri fenèt sa avèk ou la konsa. Ok, kounye a w ap pran premye opsyon an ki di anplwaye. Sa vle di ou anplwaye nan yon travay. Ok. Apre sa, w ap vin klike la sou next. Ok, lè w rive la, mwen konseye w pran anplwaye ki di travay. Ok, anba sa, sa ka rive ouvè opsyon sa ba ou, sa ka rive pa ouvè opsyon sa ba ou. Ok, E ou wè lè ou kapab mete yon fraz ladan, ok? Mwen jis mete avanse, ok? Apre ou klike sou next. Epi lè w rive la, m te oblije mete li an kreyòl kòrèkteman pou te ka konprann li, ok? Lè w rive la, yo mande w kòb reveni ane a, ok? Epi la, yo mande kòb pa mwa. Sa vle di kòb ou touche pa mwa nan travay la isit la, epi reveni w ap fè pa ane, ok? Men ou menm si w p ap travay, ou kapab mete yo pa ane, nan ane a, ou kapab mete yon 1500, 1400, epi anba nan mwa ou mete 500. Ok? Si w p ap travay, ok? Si w fèk vini nan peyi a tou, w p ap travay. Men si w ap travay, ou kapab mete pa w la, montan pa w la nòmal, ok? Mwen menm, mwen jis mete sa konsa, ok? Apre sa, mwen klike sou next. Ok, lè w rive la, yo di w konsa, wè li tou, m te tou mache an kreyòl la nèt, ok? Lè w rive la, yo di w check e ak ekonomi. Sa vle di si w gen tou de kont sa yo, yo di w èske w gen nenpòt kont labank. Yo mande w èske w gen nenpòt kont labank deja nan lòt, li mèt nan lòt bank kèlkonk, ok? Si w gen tou de nan lòt bank, w ap pran tou de, w ap klike sou premye opsyon an. Men si w gen yon sèl chilling, w ap klike sèlman sou sa. Ok, si w gen yon ekonomi tou, w ap klike sou sèlman sa. Si w pa gen tou, w ap pran okenn anba, ok? Mwen, mwen gen yon kont chilling nan yon lòt bank, m klike sou dezyèm nan, ok? Si w gen yon sèl chilling e chèk tou, nan yon lòt kont bank, si w gen kont bank Amerika kèlkonk, mwen yon chèk ladan, ou ka klike sou sa, ok? Lè w klike sou sa, kounye a w klike sou next. Ok. Epi lè w rive la konsa, kounye a yo poze w kesyon, yo di w si yo apwouve w, èske ou gen entansyon itilize kat kredi ou a pou avans lajan kach? Men yo di w si w vle, ou gen dwa pa ekri, ou gen dwa pa di anyen tou, ok? Ann klike sou next, ou di si w vle. Ok, la yo di w pale nou sou sitwayen ou, èske ou se yon sitwayen ameriken? Ou kapab di wi, si w gen sosyal deja, ou kapab di wi, ou klike sou wi. Èske w gen sitwayen ameriken nan yon lòt peyi? Ou ka di non. Epi w klike sou next. Lè w rive la, kounye a yo di w antre dat de nesans ou, nimewo sosyal ou, e konfime nimewo sosyal la la, apre sa ou fè siguiente, ok? Dat de nesans ou la, epi nimewo sosyal sekirite ou, epi la ou tounen mete l la ankò, apre sa ou fè next, ou kontinye. Lè w rive la, yo di w prèske fini. Yo di w koche sin sa pou verifye, fini verifikasyon, bay sa, ok? Ou desann pi ba. Yo di w èske w ap pran l an anglè oubyen espanyòl, ou ka kite l an anglè tou, sa pral depann de ou menm, ok? La si se anglè, espanyòl. Ou ka klike sou espanyòl tou. Apre sa, ou klike sou next. Epi tout bagay fini la kòrèkteman. Epi apre sa, w ap tann yo apwouve w kòrèkteman. Ok, epi lè w rive la, wè, ou kapab wè la, yo di w prèske fini dènye etap yo, ou ranpli kòrèkteman, ok. Apre la, kounye a la, ou klike la sou gade. Epi lè w rive la, w annik klike sou gade si mwen apwouve davans. Ok, gade si mwen apwouve davans. Ok, men mwen p ap fè l menm menm, se la m ap mete fen nan videyo a, si mwen te m ta montre w m ap fè dènye etap sa, se dènye etap li ye, ok. Se la m mete fen nan videyo a, tchaw tchaw, n ap wè yon videyo ankò, à la prochaine. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. N'oubliez pas de vous abonner, de liker et de partager pour ne pas rater la prochaine vidéo. Merci. Merci, restez à l'écoute.